Mwen gen yon zanmi ki poze m yon kesyon, ki di m, Frè m, m wè w pa janm pale sou dosye yo pirate kont imigrasyon an. Èske sa pa yon pwoblèm? A, fòk Ayisyen yo priye fò wi. Tande byen sa m te di l. Men avan, kite m salye w, ou menm ki toujou gade videyo nou yo, ou menm ki toujou pataje, ki toujou kite mesaj pou nou. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl la, nou diw byenvni e kite n di w tou an pasan Jezi pa lwen pou l retounen, prepare lavi w paske n ap viv nan dènye tan. An nou antre nan sijè nou an. Jan m sot di w talè a, zanmi an te di m poukisa m pa pale sou dosye sa menm pa di anyen sou dosye yo te pirate kont imigrasyon an. Tande sa. Si ou al sou paj migrasyon sou Facebook oubyen nenpòt lòt paj migrasyon yo, w ap jwenn migrasyon te pibliye mesaj sa. Men kisa pirataj la ye? Kilè yo pirate kont ou? Sa li ye menm? Ou menm ki gen kont Facebook, Twitter, Instagram oubyen nenpòt ladan YouTube, ou gen yon kont Google, yon moun ki chita lakay li, li antre sou kont ou an, li fè sa l vle, li efase mesaj ou, oubyen li mesaj ou, oubyen li pataje mesaj ou, oubyen li pran enfòmasyon ou te genyen sou kont sa, yo rele sa pirate. Se yon moun, san w pa ba l pèmisyon, ki antre sou kont ou an, enben l fè sa l vle, l pran bagay, li etire bagay, li mete bagay sou kont lan. Ebyen, se menm bagay la tou yo ta fè konprann ki pase nan paj imigrasyon an. Donk, kisa nou kapab panse? Sa n kapab di? Yo ka retire, yo ka mete. Tande byen. Yo ka retire, yo ka mete. Donk, si se retire yo retire, donk, ou kapab rive la demen si Dye vle ou antre w al lòt bò a, epi yo di w pa nan sistèm nan. Malgre papye w nan men w bon wi. Yo di w pa nan sistèm nan. Chache, brase, ou pa nan sistèm nan. Sa k pase menm? Ebyen, piske yo te pirate kont lan, paj imigrasyon an, enben enfòmasyon pa w yo e yo pa jwenn. Men gen moun ki di, a, ta sanble se yon kou moute. Donk nou pa konnen. Pèsòn moun pa ka di, wi, se yon kou moute. Men yon sèl bagay nou konnen, imigrasyon te fè anons lan, yo pirate paj li a. Ou menm, sa w ka fè? Anyen. Inik sa w ka fè, se priye Bondye, ou menm, pou w pa pami moun, si e retire yo retire l, pou w pa fè youn ladan l. Pou w pa youn ladan l, priye, donk, si se pa pou pa ou menm. Paske bagay la konplike, bagay la dejenere. Ay, tèt chaje. Mezanmi, nou mele, bagay la mangonmen. Donk, ann priye, paske nou pa ka fè lòt bagay, sèlman Bondye ka epanye nou de danje sa. Nou swete ou konprann e nou swete ou pataje l tou. Si ou nouvo, abòne pou w kapab toujou jwenn mesaj nou yo lè nou lage yo. Bondye beni w, a la pwochèn.